Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kòman nou ye. Mwen se Guervil Haiti, yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo denfòmasyon pou ou ki gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. N ap di w pa bliye abòne nou sou paj sa w gade nou an pou n kapab rive avèk 1000 abòne pandan lane 2024 la. Si w renmen travay n ap fè a, sipòte nou sou YouTube, sipòte nou sou Facebook e sipòte nou sou lòt paj nou genyen ki rele Salut tout le monde. Sa ap pèmèt ou ede travay la rive pi devan. Ale nan ti espas wouj la, w ap wè kote k make s'abonner. W ap klike sou li, w ap wè yon ti klòch monte. Reklike sou ti klòch la, kite l sou oksyon tout. Tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon yo. Mwen renmen nou anpil, n ap rantre nan enfòmasyon nasyonal kou entènasyonal. Nan peyi Brezil, nou konnen, donk, 22 fevriye a ki sot pase la, te gen gran reyinyon ki t ap dewoule nan peyi Brezil. E reyinyon sa t ap dewoule sou lobodyans e prezidan Lula Silva nan peyi Brezil, donk kote genyen G20 an, donk ki fè pati de 20 peyi rich nan mond lan, donk sa vle di ki t ap dewoule nan Rio de Janeiro nan peyi Brezil. Reyinyon sa a, donk li te dewoule an prezans plizyè peyi ki te patisipe an Amerik di Sid la pou diskite sou sitiyasyon k ap travèse bil peyi Dayiti pou pèmèt moun yo kapab jwenn yon antant sou kriz k ap travèse peyi Dayiti. Nan sans sa, eben, gen anpil bon desizyon ki pran pou an favè peyi Dayiti, pou yo kapab wè, kapab mete men ansanm, e donk pou yo kapab rezoud kriz k ap travèse bil peyi a. E plizyè peyi deja dakò pou yo kapab bay mwayen finansyè, donk sa vle di pou moun yo kapab genyen mwayen, donk pou kapab al fè operasyon sa, e kote peyi Kenya, donk sa vle di ki deja deside pou patisipe nan tèt, pou pran tèt gran desizyon sa k pral pran nan peyi Dayiti. Nan sans sa, nou kwè peyi Brezil se youn nan peyi an Amerik di Sid la, donk sa vle di ki vrèman te deside pou kapab deside kapab pran tèt peyi pou kapab pran tèt misyon sa k ap dewoule nan peyi Dayiti. Nan peyi Brezil toujou, nou konnen Lula Silva, donk ki se prezidan peyi Brezil la, kote genyen plizyè tan la, genyen bouch pa gou ant peyi Izrayèl avèk peyi Brezil. Enben, diskisyon sa li vrèman kote Izrayèl ta montre mekontantman yo dèke peyi Brezil deside pale nan jenosid ki fèt nan peyi Hamas avèk Gaza avèk Palestin kote dè milye moun ta pèdi lavi yo. Nan sans sa, donk sa vle di kote Hamas, donk e Palestin, peyi sa yo, yo an difikilte. Nan sans sa, nou kwè li enpòtan pou nou kapab pale de sa, donk paske peyi Brezil li menm, li vrèman te santi li fatige avèk sitiyasyon sa, donk paske bagay la li pa t ankò fasil, donk peyi Brezil, donk sitiyasyon an t on ti jan konplike. De tout fason, donk sitiyasyon chak jou nou konnen se peyi Lawousi avèk peyi Ikrèn, se yon batay jiskaprezan ki poko janm gen fen, anpil moun pale de sa, donk jiskaprezan Izrayèl e peyi Lawousi pa janm deside bay vag. Nan sans sa, donk bagay yo li chak jou peyi w ap jwenn bagay yo pi konplike nan yon peyi chak moman bagay yo konplike. Nou prale tou, nou konnen tou kanganm. E donk sou le plan entènasyonal toujou, nou genyen Léon Charles ki pale nan konsènan desizyon jij Jean Walter Voltaire ap pran nan peyi Dayiti pou kapab konvoke tout moun daprè sa yo ta fè di ki ta sispèk nan krim ki te pase nan peyi Dayiti e 7 jiyè ki te pase prezidan Jovenel Moïse te rive pèdi lavi l. Enben Léon, donk sa vle di Léon Charles, donk sa vle di yo konvoke Léon Charles kòm yon moun ki ta dwe bay esplikasyon sou krim sa ki te pase nan lakou peyi Dayiti 7 jiyè 2021 an. E plizyè non ti deja mansyone plis pase yon senkantèn moun e tou Martine Moïse kòm moun ki vrèman ki te viktim nan krim nan. enben sa vle di jij la li menm li tawoze l e toujou kapab mande Martine Moïse donk kòm yon koupab pou ta vin reponn kesyon lajistis nan lakou peyi Dayiti. Nou prale dirèkteman nan Repiblik Dominiken nan dènye jou sa yo, nan dènye moman sa yo nou konnen se te eleksyon ki t ap fèt 7 e 18 fevriye a ki te pase a. Eleksyon sa a te dewoule san okenn pwoblèm nan plizyè rejyon e nan metwopolitèn Repiblik Dominiken an. Donk sa vle di eleksyon an te pase trè kalm. Men nan plizyè zòn, sitou nan Dajabón, nan enben eleksyon sa a ki pa t tèlman sòti bèl. Daprè sa yo ta fè konnen te gen plizyè bilten ta sanble ki pa ki te kache ki pa t konte. Enben moun nan zòn sa yo te vrèman pran lari e yo mande pou yo rekonte bilten yo ankò. Enben sa vle di nou konnen tou se prezidan e majistra Dajabón lan, donk sa vle di ki ta genyen eleksyon an, ki te deja la kòm nan e ansyen majistra Dajabón lan, ki ta sanble se li menm ki ta toujou rete nan pòs li kòm majistra. Nan Repiblik Dominiken, sitiyasyon an gen plizyè vyolans nan plizyè zòn nan Repiblik Dominiken, donk sa vle di kote yon sitwayen, yon dominiken ta touye, boule madanm ni avèk yon gazolin kote voye gaz sou li, voye dife sou li nan Repiblik Dominiken. Sitiyasyon an toujou konplike nan vyolans k ap fèt nan Repiblik Dominiken e moun pa sispann mouri nan Repiblik Dominiken tou kote yon manman boule yon pitit avèk yon fè a repase kote se vyolans an vrèman ki ap fè pale de li nan Repiblik Dominiken. E plizyè zòn nan Repiblik Dominiken tou, vyolans yo pa sispann konte. Donk sa vle di chak zòn genyen vyolans k ap fèt nan Repiblik Dominiken. Luis Abinader deja inogire yon teleferik nan Santiago, nan plizyè zòn. Donk sa vle di se konsa gen konstriksyon k ap fèt pou kapab inogire teleferik nan Repiblik Dominiken. Epi pandansetan nou menm ann Ayiti, nou kontinye ap fè jwèt, nou kontinye ap ranse. Nou prale ann Ayiti, nou konnen kanal la ki kontinye ap avanse an gran pa, ebyen kote genyen yon don ki deja fèt pou yo kapab bay yon traktè pou kapab raboure tè a. Donk sa vle di kote traktè sa ki se pastè Gregory Toussaint ki deja voye l ann Ayiti ki pa kapab dedwane. Donk jiskaprezan moun yo toujou ap travay nan kanal la epi pou yo kontinye al fè yon pon e apati de nan fen kanal la anba, donk sa vle di pon sa, ebyen tout materyèl deja reyini pou yo kapab fè pon sa, pou moun yo kapab jwenn pou yo pase, epi pou yo kapab lage dlo a nan rivyè Masak. Nan sans sa, ann Ayiti, nou konnen se kout bal ki ap tire nan metwopolitèn Pòtoprens lan, donk sa vle di nan zòn penitansye nasyonal, popilasyon an te vrèman mache devan penitansye avèk manje nan men yo pou yo kapab pote bay prizonye yo, enben sa vle di kote polisye yo pa t admèt pou kapab pran manje sa yo nan men popilasyon an. Enben sa ta pral debouche sou yon gwo manifestasyon kote pèp la denonse Ariel Henry ki nan tèt pouvwa p ap regle anyen, sitiyasyon an toujou rete konplike. Nan sans sa, nan Pòtoprens, nou genyen yon sitwayen kote yè aprèmidi ki te fè gwo tole nan Pòtoprens e l te pase nan radyo Karayib ki se Pachou. Donk sa vle di misye te fè konnen gen yon tranbleman de tè ki pral souke nan peyi Dayiti avèk 6 è 55 nan peyi Dayiti ki pa t rive fèt. Enben popilasyon an te al bondi lakay li, anpil kout wòch tire. Donk yo mande kòmsi sitwayen sa a donk ta parèt kòm yon fo pwofèt ki ap vin twouble lapè piblik nan peyi a pou ap fè kè moun yo sote e l te fè konnen moun yo pou yo pa ret anndan kay apati de 6 zè e l te fè konnen e si yo tande mouvman tout moun deja pran mòn pou yo paske genyen yon sounami ki pral pase. Radyo Karayib te deja denonse misye paske te fè konnen e si tout fwa e bagay sa pa ta rive kisa pou yo fè avèk li donk yo ta oblije fè lapolis arete l. Nan sans sa pèp la li menm yo te fè vanjans pa yo, yo t al tire anpil kout wòch lakay misye kote l rete a pou te kapab denonse kote kè sote ke l te ba yo pou yo pa t gen dòmi lannuit akoz sitiyasyon k ap dewoule nan Pòtoprens. Nan sans sa, nou konnen Arab jiskaprezan ki nan prizon nan peyi a, jiskaprezan yo poko janm deside pou yo kapab libere Arab, sitiyasyon an chak jou ap konplike nan Pòtoprens, moun yo pa konnen si pou yo monte, si pou yo desann. E sou menm optik sa, nou genyen Sylvanie Ramsey nan jou pase yo, se li menm k ap fè laktyalite a, kote l fè konnen se li menm k ap rèd nan peyi Dayiti, sitiyasyon an konplike chak jou, e yo fè konnen, li fè konnen se li menm Yahweh voye nan peyi a, e pou Kirèn p ap gen prezidan, se li menm k ap wa nan peyi a, e sou plizyè divèsyon ke l fè, e l te fè deja, e l kontinye ap fè divèsyon, li fè konnen se li menm k ap rèn. Jiskaprezan nou wè ann Ayiti, se yon peyi teyat, chak epòk gen yon teyat ki vini, kote moun yo ap fè moun yo kwè Jezi ap vini, donk bagay sa a se yon tèt chaje li ye nan peyi a. Wa Henry ki se Ariel Henry ki se prezidan premye minis nan peyi a, donk deja fè yon gran reyinyon nan tèt peyi a pou anonse ke l pral konstwi 20 lekòl nan peyi a, e malgre ensekirite yo te pwomèt pou l fè eleksyon, di pa gen anyen k serye k ap fèt nan zafè eleksyon, ebyen Wa Henry anonse 20 lekòl pral konstwi pandan lane 2024 la. Sitiyasyon an toujou nan zòn Latibonit, popilasyon an pa konnen ki sen pou yo rele akoz bandi avèk zam atake plizyè zòn nan zòn sa, moun yo ap kouri tribò rebò, yon sitiyasyon ki vrèman ap vale tèren nan Okap Ayisyen, donk sa vle di nou konnen e plizyè moun pran lari pou al fèmen APN nan Okap, donk sa vle di pou mande donk ke moun yo lase pye yo paske yo fè konnen yo pap rete avèk moun sa yo k ap dirije peyi a, donk sa vle di yo fè konnen yo mande pou vrèman moun k ap travay nan APN Okap la lage pye yo paske yo menm yo pap kenbe yo. Nan Pòtoprens, nou konnen se ensekirite a k ap vale teren, moun nan komin Kafou ap kouri anba bal bandi, bandi ap kontinye ap fè yo kouri. Sitiyasyon an yon ti jan konplike nan komin Kafou, yon polisye ta mouri e disparèt, y ale avèk kò l nan komin Kafou. Donk sitiyasyon an chak jou nan peyi a, donk bagay yo pa fasil. Kominote entènasyonal la, yo pa di anyen sou sa k ap pase, malgre peyi a gen ensekirite, tout moun rete kwaze bra yo, fèmen bouch yo pa di anyen. Ariel Henry kontinye ap gouvène nan yon fason kote moun pa gen ensekirite nan yon peyi, ebyen Ariel Henry santi l konfòtab pou l dirije peyi a kòm prezidan e kòm premye minis. Nou kwè se sa yo nou genyen kòm enfòmasyon pou ou menm jounen jodi a. N ap mande w pa bliye abòne epi konekte ansanm avèk nou. Nou prale nan Jakmèl kote yon polisye tire yon jèn gason nan Jakmèl epi youn mouri epi youn pran bal. Nou konnen kote gen yon gwo lanmò 16 moun te pèdi lavi yo nan lakou Jakmèl. Enben tout moun sa yo te deja antere pandan semèn nan e okenn esplikasyon pa bay kijan moun sa yo mouri, tout moun sa yo te toufe anndan yon kay nan Jakmèl apre yon antèman ki te fin chante nan lakou Jakmèl. Nou kwè se sa yo nou genyen kòm emisyon pou semèn nan, n ap di w rete konekte pou plis enfòmasyon. Mèsi tout moun, a la pwochèn.